Alo, bonswa. Wi, wi, wi. Se kiyès, silvouplè? Jezi? Ah, wi, wi. Gen lontan, wi, m ap chèche nimewo w, pou m rele w, men m pa t ka jwenn ou. Sa pou m fè w? Ah, wi, m te bezwen w, m te bezwen w. Gon bagay trè nesesè pou m di w, wi. Wi, Jezi, wi. M tande y ap pale de sove. Kisa pou m fè pou m kapab sove? Wi, m ap tande w. Pa touye moun? Non, m poko janm fè sa, non. Pa vòlò? M poko janm fè sa. Piga m fè adiltè? Non, m poko janm, janm, janm fè yon bagay konsa. Kisa ankò, mèt, pou m fè pou m kapab sove? Obeyi kòmandman w yo? Wi, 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 wi. M tande, m tande, m tande, m tande. M ap fè tout sa, m ap fè tout sa. An! Menm ki m te obeyi tout kòmandman yo, si m pa gen renmen nan kè m, m p ap sove. M renmen madanm mwen, wi. M renmen manman m, wi. M renmen papa m, wi. Yon sèl vwazen bò lakay la, m pa renmen. Paske l enmègde m twòp. Si m pa renmen l, m p ap sove? Ay! M pral jwenn li. Ou mèt akwoche, ou mèt akwoche, m ap rele w apre. M pral kot vwazen an, m pral di l m padone l. M prale, m prale, Jezi, m prale, Jezi. Prepare plas la pou mwen, m prale, m prale, m vle sove. Sajès se lavi, yon sèl fason w kapab ede nou se lè w abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w abòne. N ap rejwenn pou yon lòt videyo.